Ti cheri, fè m gade yon minit telefòn, silteplè. Kòman fè gade yon minit la? Non, just m gen la, yon moun m bezwen rele la, silteplè. Mèsi. Alo? Alo? Kèt madan e non. Ou pa mete nimewo ap di alo, alo, alo. Oh, m pa konn nimewo a non. Kèt! M pa jwenn moun sa yo jodi a la menm. Shit! Mwen m konn sa m ap fè. Jodi a pou yo demen pou mwen. M pral kot Nancy pou li ban m nimewo a. M pa vini, se ke kèk pwoblèm te gen, m te gentan di w ke m ap vini. Wi. Wi, sa fèt rive m la pitit. M gentan fin nan wout pou m vin lakay ou. Pandan ke m nan wout la m ap desann, ou sonje de ti eleman m t ap pale w lan? Wi, Cliff zanmi, zanmi Akim nan. Wi pitit, kounya pandan m nan wout la m ap desann m pral lakay ou, m kontre ansanm avè l k ap vin lakay mwen. Wi, l ap vin lakay mwen, m rive nan wout pitit m salye l, m wè l reponn mwen, li reponn mwen yon jan biza. Kounya lè m mande l sa l genyen, l ap esplike m yon pakèt bann bagay, li tande mwen di, li di, de Akim, bagay, yon pakèt bann pawòl. Wi, l ap di m yon pakèt pawòl de Akim. Bon, wi. Wi, ou konnen, nou, m pa rele w kòmsi plis sou sijè sa. M jis vle di w men sa k fè m pa t rive lakay ou yè. Wi, n ap gentan pale de sa. Sa k fè m plis rele w la e konsènan de sa nou t ap pale a. Pou sa m t ap vin lakay ou a, pou kòmsi bagay plan m te di w yon moun ban m bagay pou li, m te di m p ap kapab e ou m ap bay jere sa. Wi. Non, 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 m p ap kòmsi ba w jere l ankò non, m vin kòmsi wè ke se mwen kòmsi manzè fè m konfyans e mwen k pou ta fè sa pou li. Oh, oh, non, pa gen pwoblèm, ou tou deja konnen kòb pa w rezève, cheri. Wi, m ap rezève ti tèt pa w la pou ou, pa gen pwoblèm. Non, m pa. Se vre dènyèman m di. Cliff fèk kare ap ban m pwoblèm wi man. Cliff toujou? Oh, sa Cliff gen nan kò l menm? Oh, ban m di w. Aprè pandan m ap met cho menn pou m moute kas nan. Wi. Pandan m nan wout, m wè 2 moun ap fè diskisyon. Epi lè m pwente, ki 2 moun ou panse k ap fè diskisyon sa yo? Pa di m e Slann avèk Cliff ou wè non. Exact man. Oh oh! Cliff toujou wi. Oh. Pandan m apwoche man, m kanpe dèyè Cliff lan. Tande misye ap fè bri ak Slann bagay, poukisa w oblije di a Kim bagay. Slann di kòman, kot sa m pa ka di l la. Kounye a m ap swiv. Misye di, talè m pa frape w. Frape menm tou. Slann di, non pa kab. Misye pa, misye pral bay Slann an kalòt menn. E mwen t gentan kenbe men an menn. Oh oh! Kalòt ladann tou. Yo, bagay serye menn. Fò m rayi sa yo la. M pral deplase la. M pral deplase, m pap kite sa yo konsa la. Pase bagay sa yo, fò m deplase yo. M pral kite bagay sa yo la, apre sa pou m ka deplase m pou m al. Ah ok. M pral, m gen pou m al don yon ti dlo la. M pral don yon ti dlo. Enhen. M pral chache bagay mwen pou m ka don yon ti dlo. Yo, e pa, se vre zanmi nou ye fò m di w, men ou konn Cliff. Ou konnen m tou. Yo, relasyon m te gen ak Cliff men, se tankou de frè wi men. Yo, Cliff gen yon bagay lakay li m al pran l. Yo, pap gen bri non. Konsa tou m gen yon bagay lakay mwen Cliff al pran l. Pap gen bri pi rèd non men. Yo, lavi a dwòl vre wi men. Oh. Men sa k lavi a men. Dèfwa sa w pat panse e yo k fèt wi. E jan m ap gade a la, misye sanse kraze bagay la la. Yo, misye kraze l vre wi men. M pa t ap renmen pèdi fanm nan non. Pa gon ti tak dlo anndan la. Ou fin bay dlo, m pa m swaf dlo. Gad on nèg m gen plizyè mwa m pa wè mesye. Men pandan m ap vin lakay, sa w di ta pral sòti la? E pa vre. E pa Dison ki la. E mwen menm ki la Valence, mwen menm. Dison, mwen, ou gentan, ay gade, e yon ti dlo m te pral dèyè la wi. A m wè sa, m wè sa monchè. Ey! Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Se mwen? Ah, talè, m pral dèyè chèz. M pral dèyè chèz, m pral dèyè chèz. Woy, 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 men, m bliye. M bliye, m pa gen chèz. M bliye m pa gen chèz. Mezanmi, mezanmi. Vin, vin, chita la, chita la. E pa Dison? Ah non. Sa pa pase menm. Men depi yè m nan wout la la pou m te vin kote w menm. Ou konnen m gen lòt patnè, m te pase kote yon patnè m epi pa t gentan, m wè l te gentan vin twò ta. Ok. Kounye a m tou wè jodi a la m oblije Ok, ok. pran tèt la menm. M kontan wè w menm. Ni mwen menm tou zanmi m. Yo, aprè kòmsi konvèsasyon yo menm remake, m di Sland, lakay ou m ta prale, ann al non. Sa yon manzè di m, yon manzè di m li pa disponib bay, kòmsi aprè chòk la, yo manzè refize m menn. Ah. Tèt chaje bro. Yo, tèt chaje vre menn. Men, m ap raple m Wood, pandan m te chita anlè a menn, te gen yon demwazèl ki te vin sou mwen. Men, manzè desann li, kòmsi li t ap poze m kesyon sa. Men ou konnen, li blòdè, lè w blòdè ou pa ka gen yon sèl kòmsi yon moun ou baze w, ou konprann non? Men m te fè nimewo a kanmenm. Men m di sa menm, gen nimewo a bon. Pa gen lechwa non, m pa ka ret vid non, fò m tcheke ti manzè. Sa w te di m chanje bò sa? Yo, ou te konn lòt bon e menn. Nan moman sa, si m pa ta chanje menn, konnen m pa t ap janm chanje ankò non. M te byen di w tou. M te byen di w. Non, tande menn. Mwen, Snod, li te gentan di m tout sa l vle, ou konprann non? Men ki jan de moun li te vle menn. Yo, m te oblije chanje pou li menn. Men se tout fwa m pa ka gen ankò. Pa gen lechwa non menn. Al chache yon lòt moun kòmsi pou m mete nan vi m menn. Oh, pa fè sa non menn. Ah, ou ka tann toujou menn. Bon, kòm m pa konn sa k nan lide w tou, men m p ap twò rete non menn. Men konsole w, pa ka tris konsa non menn, n ap varye. Pa gen lechwa non menn. Christian e pa moun vle non menn. Pwoblèm menn. Ou pa ka konsa non menn, fò w chache yon jan w rilaks ou menn. Shit menn. M pa nan sa w regle menm. Ki zòn sa m regle? Pa gen anyen serye non. Se kite travay, pran travay, kite travay, pran travay wi. Pa gen anyen serye non frè. Adje! Monchè Balans, mwen, mwen konnen depi lontan e nèg gran may mwen, mwen m ap pwòp tèt mwen m ap fonksyone papa, nèg pa gen tan, se aktivite m ap jere a pa ban m tan. Men w sanble a, depi sou parèt ou la, m gentan wè ou fre. Monchè men m pat gen desizyon pou m te vin lakay ou la fiks non men malgre m gen kèk tan m pa wè. Wi wi, sa fè lontan wi nou pa kontre. Monchè men avanyè gon pandan m konnen lè gen lòt ti aktivite nèg ap jere Wi wi wi. Ki pa bay moun tan epi lè m resi pran ti konje a tèt mwen epi m pran desizyon m ap fè yon ti vire nan zòn nan. Kounya lè map fè ti mache nan zòn nan epi. Gon timoun ki ranse avèw? Non e pa sa monchè. An m tap di w isi a gon pakèt timoun frekan wi. E mwen m ka esplike w monchè. Wi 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 ou mèt pale map tande. Lè m pran desizyon map fè ti mache a epi m wè yon moun di lwen m. Kounya lè m fè yon ti mache, lè m gade, m wè se Milou. Oh! E mwen m pa nan rans. Kote, kote w wè l? Ah, m pa nan rans. Di m kote, di m kote w wè l, tonnè boule m, di m kote w wè l m ap fout yon blòk sou kou l. Ah. Wi. E pa yon bagay m vin di w? Tann m fin di w li epi wa jere emosyon w lan. Kounya pa nan rans, lè m wè manzè, men pou jan m wè manzè fre a, m gentan ap felisite respè w. Ok. Pa rapò pou jan m wè l fre. Wi, wi. Manzè gon eta. Manzè gon alonj. Wap byen di. Ah monchè bay bat sou dol nèt. Kounya m wè yon telefòn nan men manzè bay gwo mak. Kounya mwen menm kounya. Telefòn a limyè yo. Yeah bon mwen ti yenyen. Ale wè lòt ladan. M pa konnen yenyen. Kounya epi lè map pale a manzè mwen menm ki pa konnen pa nan rans. M al nonmen non a manzè. Wi. Pa nan rans. Manzè sote m kwè gon grenn dinamit. Mezanmi wo. Kounya, m di kòman fè manzè reponn mwen konsa? M oblije kesyone manzè, m di, di m sa k pase w antre ou menm a pa nan rans? Manzè di, o, s on dosye prank li t ap fè avè w, fò li rich ou moute w, fò li frekan w moute w, fò li derespekte w moute w, w al ranse a bòs la. Ou konnen ou fè m sezi? Jamè. Ou di m ou wè salopri sa? Men, ey, Dison, si m di w sa fi sa fè m isit, ou wè nan ki eta m ye? Ou wè m nan kay la menm chèz m pa ka jwenn pou m ba w chita? Kote, kote, kote bèl. Ou konn nèg aprè Didi. Mwen menm tonnè boule, tonnè boule m. Kote m t ap travay sa ti gason. Kay sa te tèlman bèl. M anndan bay bèl chèz, bèl bagay, bèl sesi, bèl selòt. Bon, zanmi frè m nan, ou pa t mande m pawòl. E sa l di w pa vre? Li di, oh, li di fre, fò li fre kon mouton, w a fon derespektan a bòs la. Lè manzè di m sa, m vrèman sezi, m di, an pasan tou pa nan, jan m konnen w se yon nèg ki gen gran may, ki ou fè kite pou yon fanm kòmsi ap jwe avè w konsa menm? M kite malpwòpte a pou l mouri. Zanmi m, si m pran pou m eksplike w istwa sa ti gason, ou te ka, mwen menm, men paske m pa vle responsab, ou te ka sot la ou tonbe atè wi. Non. Mezanmi, ti gason, ou pa t mande m pawòl. E m ap travay yon kote. Bon kote wi. Bon moun. Men zanmi m nan, pou m di w, lakwa gwo nèg. Kote nenpòt ou ta pran nenpòt 5 a 6 moun ap travay wi. Sèl mwen pou kont mwen. Tande wi. Mwen pou kò m ap travay nan yon lakou. E lakwa gwo, kay la gwo. Zanmi, o o, e pawòl la te long. Kounye a la m fin degaje mwen, m fin bay lapwòpte lakou a. Epi tou kounye a la m chita. Kounye a m ap fè yon ti dòmi. Manman salopri a, manman pa bon an. Manman Awouna a rele m nan telefòn. Kounye a m pantan nan dòmi an. Lè m pantan nan dòmi an kounye a la, m pase menm lè m pantan m pran telefòn mwen. Lè m di alo, lè di o alo cheri, m etone. Wi, kounye a la, lè m di alo cheri, sa k pase? Kon sa w konnen li di m? Li fè 100 000 dola nan bòlèt. Ou plen kay la, ou plen kay la, ou dedouble. Kò kontan. Li di ou konnen. E ta ou menm tou. Ki ta nan plas mwen tou. Wi, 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 ou ta tande 100 000 dola. Sa w t ap fè? Men, parans, m t ap gon ti kontantman. Men kontantman, pwòp kontantman m gen, sa pa ta pral kòmsi fè enfliyanse sou mwen. Pou m al di, kòm ou poko di m si w te di bòs la, ki mo w te di bòs la tout fè, manzè di m, foli frekan w al derespekte bòs la. Ou poko janm di m sa. Ban m lage l nan men w. Kounye a zanmi mwen, m pa gen dlo la non. M t ap ba w ti tak dlo, pa gen dlo la non. Ou wè nan dlo m ta prale. Kounye a la zanmi mwen, kounye a la lè m pran telefòn nan m ap pale avèk dam nan. Kounye a m di li konsa, wi alo, o m fè 100 000 dola wi, m fè 100 000, m di kote w jwenn a 100 000 dola sa? Nan bòlèt. M di a bon, si manzè fè 100 000 dola, monchè nou bon. Bagay yo bon nan men w. M di konsa m pral chanje bagay anndan kay la. m ap retire kabann, men m te gentan gen sa yo nan tèt mwen pou m retire. Si m gade 100 000 dola, 100 000 dola tou, ou prèske nan menm nivo a bòs la tou. 100 000 dola. Ebyen konsa m ap pale avè li, men bòs la menm t ap vini. Pandan bòs la ap vini kounye a la menm nan, lè bòs la sone, sone, sone machin li, kounye a pou m vin ouvè baryè. Apa bagay la pran m nan telefòn kounye a m ap pale. Oh oh! Men bòs la vin dedouble sou m monchè. M tande, ou konnen m gentan gen 100 000 dola. Ou plen nan men, ou plen nan men. Oh wi, oh sa k pase w konsa? M di kòman bòs la sa k pase m konsa? E pa travay w ap travay? Oh ou tande machin ap klasone deyò pou vin ouvè baryè, ou pa vin ouvè baryè. M di bòs la e pa konsa non. Misye moute sou w kon timoun. Oh! E m nèg gentan gen sou pa 100 000 dola. M di bòs la pa fè m sa. M di bòs la konprann ou. E travay m ap travay avè w. M pa timoun ki ret avè w. Ok? Oh, lè m kòmanse pale a bòs. Oh, fi a rele m. On prent wi m t ap fè avè w. Non e pa prent. Yo di w prank, prank. On kisa? Prank. Ah, men wi kaka. Se menm bagay sa, e menm bagay mo prent sa. Li rele, li di w, on prent wi m t ap fè avè w. M di poukisa prent la? Prent kisa ki prent la? Oh wi, on blag m t ap bay avè w epi m pa t fè kòb vre. E ki reyaksyon bòs la menm? Bòs la di mete m deyò. Kounye a ban m di w. Pwòp sa manzè te di w lan ki koz bòs la mete w deyò. Bòs la mete m deyò. Ok, lè w rive lakay ou, ki reyaksyon a manzè? Sa m fè? Si se te mwen, ou t ap kraze l wi. M konn ou pa nan sa mwen. Se pa pa nan sa mwen men di m yon moun kòmsi fè m pèdi, kòmsi e tire manje nan bouch mwen patnè. M t ap met travay nan men l. M pa fè l anyen. M t ap fè fyèl di baz. M pa fè l anyen. E mache l ap mache. E mache l ap mache, l ap di non. Lè m rive konn li di m, dènye pawòl manzè di mwen, li di m konsa, O depi w pa nan travay, ou pa gen fanm. E la, e wè, wè, la, la manzè fè bagay pou l pa dan nan bouch li menm. Jezi papa letènèl, jan m konnen mwen menm de, mwen m kite l wi. Ou kite l. Mwen menm, men se solèy la. Ke m mande Bondye si m konnen madanm ap fè mal, m ta fè si solèy sou te bouch mwen. Non, pa nan, se pa ou pa nan, Wi. Fanm kòmsi w te gentan avè l. Ou konprann? M ta fè si solèy sou te bouch mwen, fout lon madichon m fè, m fè yon lòt nèg touye l. Mwen menm m p ap touye l la menm. Depi lontan m konnen w jènjan, pou an pasan ou pa gen lòt moun nan kay la avè w non. Ki bò zanmi m nan? Kwè mwen pou kont mwen la. Frè mwen, ou wè swa dlo k ap touye m la. Bon, okontrè, m jan la m te ka on bòs la m ap travay la, m ap degaje mwen, bòs la sòti. Kounye a se ale m ale la, m di bon, m p ap kite kay la san dlo, m pral pran on ti dlo, kounye a ou wè m kontre avè w nan wout lan la. Bon, konnen nou gen kèk tan n pa t kwaze papa. Wi. Pou le moman, nèg, ou konn an pasan m te ye. Ok. Si m pa t an pasan, gen kèk ti bagay m te ka jere w, paske jan m wè w la la menm. Genlè, si. Sa pa bon non. Pase pran dèfwa pou n al fè ti vire yon swa. Wi, bon, ou konnen pa tèlman bagay non, se yon ti konje bòs la ban mwen wi. Ou pa konprann? Se yon ti konje bòs la ban mwen pou yon 2 jou la. Sa vle di, bòs la m pa konn si e Miami l ale, si e pa, li sèlman di m li pa la. Li ban mwen yon ti konje, kounye a m wè m la, ki fè w jwenn mwen lakay la. Menm jwenn ou pa ta vin mwen la non. Bon, m wè sa, monchè, m wè sòti ou ta pral sòti. Wi. Monchè pa nan, Zanmi m. Pa tou, e pa konsa, fò nou ban m baz tou menm. An men, sa w konnen k pase? Dizon, lè konnen m pa konn kote w ye menm wi. Sa vle di jounen an la m pa, travay la pa ban m tan. M pa yon moun da chita, e kwè m di w sa deja, m pa yon moun da chita monchè. E mwen m k ap fonksyone ak tèt mwen, m pa fonksyone ak moun. Non, ou fre, ou fre. Gade, gade, gade gran pèsonaj gran kou, bèl blòdò ye, move lavi kaka. Gade, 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 gade figi m. Ou wè devinite m? Met gason sou ou tande. Anben, zanmi m nan. Pa gen pwoblèm frè m. W ale Edison. Anben ok patnè m. Ok zanmi m nan. Son wi mesye. Gade Dison wi. Hein gade jan misye gade jan gade devinite misye gade jan misye vin fre yon sèl fre. Epi tou mwen menm gade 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 nan ki eta m ye. M pa di m tap menm jan m pa di m tap menm jan avè Edison non. M pa di m tap menm jan avè Edison men tou m tap gentan m tap gentan nan yon nivo tou. Gade gade jan nèg la fre kounya li diw li gen gwo biznis hein li gen gwo biznis gade gade gwòsè yon telefòn nan men Edison gade yon telefòn kounya la li diw manman manman salopri a a yon bèl telefòn nan menl ou pa byen wè kèk lòt nèg ki balil wi mwen menm m pa nan sa avèk fi sa menm mwen krazem menm lè tap bon mwen m konnen yon jou Bondye bon oh letènèl fè yon lè m leve atè a non li ta vin kotem poum moute grenn avè pwa sa pi pike. M pap kite kay la san dlo. Fò m degaje m pou m al pran ti dlo a pou m bwè. Mezanmi gade, gade, e sa m ap di w la wi. Lavi fè sa l vle. Ou konprann? Lavi fè sa l vle. Lavi fè sa l vle pito. Pase si Dison, jan m ap gade a la pou m wè Dison nan eta jan l ye a la, byen byen fre konsa la monchè. Lavi fè sa l vle. M pap dekouraje a lavi non. M pral dè ti dlo a konsa pou m ka met anndan. Gen yon bagay m pa ka konprann. Tout dat Islande di m l ap vini epoutan men m pa ka konprann sa l ap fè m nan non. Si pa l ap vini e pou l te di m li pa t ap vini fini. Moun nan mete m sou yon kou epi tou. M pa ka kwè e sanblan l ap fè, l ap fè kapris pou l pa ta vini. Gade jou k ap pase, non sèlman m pa rele m epi l pa vini. M pa ka konprann bagay sa non.